Sa m dedye l pou tout manman k pran responsablite yo. Izi J, Manou, spesyalman manman m Julie Jean Baptiste, Bèbè m Jean Sylvia. Manman ou se trezò, men se ou ki richès mwen. Se ou ki konn doulè m, men se ou k konn feblès mwen. Manman, manman, diskisyon konn fèt, papa yo anvi bay do. Men manman toujou prè pou l pote fado. Manman, manman. 9 mwa nan vant, 18 mwa tete, sa s on gwo zafè. Kèk fwa nan rann vwazin, sèvis IPG, papa menm pa t kyè. Li goumen pou l delivre n ak lavi, li menm di zafè. Ti jounen an konn kout M ap prese la pou m gentan fin netwaye. Mwen gen yon bagay pou mesye a la, ou konnen, yon lòt moman la, m wè l kòmanse vin mande m manje, di l grangou. E se mwen ki la ki pou fè tout bagay. Si l pa te avèk, li t ap ede m. Mwen nou se Bondye, Bondye ki vrè paske tout sa ki fèt se volonte Bondye. Bon, fèt dèmen pral rive la, fò m ta bay bèlmè m kado, paske madanm mwen di m fò m bay manman l yon bèl kado pou fèt la. E m poko gen kòb. E lè m ap byen gade, bon, m wè frèch mwen yo kòmanse blaze, m kòmanse mete yo twòp. Gad sa m pral fè la. Bon, m pral kot manman m anlè a la paske mwen m pa di l fè m, m pa di l fè m. Dayè, nèg jèn ti gason, dayè mwen menm m bezwen frèch e m bezwen fè bèlmè m plezi, m pral nan kò l paske li konn kòman bagay yo ye. Dayè, m poko ka travay. Jis, se li pou bakòp mwen. Papa m pa ka fè anyen, papa m avèg, papa m p ap travay. Jis, m pa konnen l ap degaje l avè m mwen menm. Manman ou se trezò, men se ou ki richès mwen. Se ou ki konn doulè m, men se ou ki konn feblès mwen. Manman, manman, diskisyon konn fèt, papa yo anvi bay do. Men manman toujou prè pou. Ki di wi lè yon nèg pa gen manman mesye. Gade fèt demen pral rive la mesye. M ta byen fete ansanm a manman m. Kounya la, manmi anba tè menm. Bon, se yon moman ki toujou difisil. Depi w wè fèt demen pral rive, dlo toujou vle sot nan zye m, m toujou santi m tris. Oh. Bon, m reziye m. Pandansetan, gen moun ki gen manman ki pa menm konn enpòtans li menm, ki pa menm onore manman yo. Mwen, si m di ti pa m nan te la, omwen m te ka adore l, ba l tout cham ke l merite, men malerezman, se lavi. Paske pa gen moun ki etènèl sou tè a. Chak moun gen yon jou. M pa di l fè m mwen menm. Oh. Mwen menm m pa nan bagay sa mwen menm. Oh. Toutan moun nan la, hein, non sèlman m ap mal manje, hein, epi pou m pa ka abiye, non m pa nan bagay sa mwen menm. Dayè fò l degaje l ansanm avè m, fò l degaje l. Si papa m te kapab, oke, m pa t ap gen pwoblèm. Men piske papa m pa ka travay, se li menm, se li menm ki ap bouje. Se pou l degaje l ban m tout sa m gen bezwen. Sa m gen bezwen. Cheri. Cheri. Ah, cheri, ban m ba ou menm. Mwen la, mwen la. Pa tande w menm depi maten. Depi maten, ou konnen, se mwen ki pou fè tout bagay. Ah, m t ap fè yon ti travay la. Cheri, se yon sèl grangou k pran m anndan la, wi. Mezanmi. M oblije met kò m deyò. Enben. Ah. Ou mèt tann mwen, men poko gen anyen ki pare, non. Poko gen anyen ki pare. Cheri, Atansyon, atansyon. Poko gen anyen ki pare, non. Se sa m ap fin okipe la, m ap fin mete kay la o pwòp la, paske si yon moun vini la. Oh, cheri. Si yon moun parèt, fò m okipe kay la. Oh, m konn sa men cheri. M grangou anpil. Papa, oh, ou vin fè la pou kont ou la papa. Ah, poze m nan blòk mwen la men. Oh, sanble yon nèg ki t ap kriye menm. Monchè, m pa kriye non, frè. Sa k pase, depi w wè fèt dèmen pral rive, man, sa domine lespri m, li ban m anpil pwoblèm, man. Tèlman nan moman sa m toujou ap panse avèk manman m. Anfen, sa toujou fè m tris. Depi w wè moman sa pral rive. Tèt chaje. Sa w ap di m nan menm? Monchè, bagay serye, man. Sa vle di ou menm la ki gen manmi paw la wè ki la toujou monchè se onore se adore wi frè paske manman son gwo bagay li ye lè nan fwaye a. M ap regle tout bagay. Ok cheri, degaje w, degaje w mwen, degaje w mwen. M ap fè sa rapid wi. Kòmsi ou pa wè wout demen maten menm? Wout, men ou konnen Wout pap rete chita nan kay. Wout pap rete chita nan kay. Ou pa te menm bezwen mande m bagay sa cheri. Wout sa bay pwoblèm wi. Mezanmi, yon lòt moman la, la pral vini, la pral vin fè yon bann pale anpil, la pral bezwen manje. Ha. La pral pale anpil, e li pap rete chita la pou l ede m fè anyen. Ah, ti gason sa bay pwoblèm. E pa pwoblèm ankò non cheri. Ou pral ale li? M apral soti nan kwizin nan la wi, m al wè sa m ta fè pou ou. Ah men ok cheri, degaje w mwen, degaje w mwen cheri. Dakò. Ok, ok doudou. Ah. Sa m di w la frè m, kwè manman w ou gen la ou wè li la toujou, se pa lè l mouri pou ba l glwa frè m, se depi l vivan an se adore l man, paske yon nèg pa gen manman man, se yon bagay ki vrèman di man. Frè m. E pa manti vre non men, pa m nan la, sou tèt m ap pote l la lakay la la papa. Paske ou konn bagay yo men. E sa men, fèt manman madanm mwen pral rive la, m poko wè anyen pou m ba li non men pandansetan men tout sa yo e bidjè yo ye menm. Bon, m dakò avè w men ou konnen se manman w avan tou frè m, se manman w pou w panse pou li, si w gon kado, si w gon bagay men se avèk manmi w pou w panse frè m. Manman madanm nan li la tou menn, ou konprann? Sa w di an, m ap fè yon jan m jere l, m ap fè yon jan m jere l pou ou konprann, ou konn bagay yo menm. Ebyen, pa gen pwoblèm non frè m, jis sa ke m ap di w, kòm m pa gen manman, kòm m konnen manmi w la, li konn ede m anpil, m ap konsidere l kòm manman m, m swete ke pandan fèt la menn, m ap rive sou manmi an, m ap vin wè l, e yon kado m vle pote pou manmi pa w. L ap bon monchè, l ap bon menn, paske si w te gen manman w, e avè l pou w ta fè jès la, men kòm ou pa gen, ou ka jis onore manman yon zanmi w, se yon bèl jès li ye kanmenm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm frè m. Monchè mwen, e pasaj m te ye papa m pa. Ebyen, pa gen pwoblèm non, wi menm jan m di w la menm, m ap vin wè manmi an menm. Ebyen, pa gen danje non Joba menm. Ebyen ok. Ok papa m. N ap kwaze. Kòman w la manman? Byen, kote w te ye ou depi maten? Bon, m te nan lari an. Bon mezanmi, bon ou pa la pou rann mwen oken sèvis. Depi maten m leve, sèl mwen nan kay la ak papa w. Depi maten, m ap mande manman w, m ap mande manman w ou di m ou pa anmwed nan kay la menm. Oh, manman m bezwen w mwen menm. Ou bezwen m? Wi. M bezwen w pase jodi an fòk nou pale. Vin kote w kounye a? Wi. Byen ok. Fòk nou pale. Papa sa w regle menm? Ah e pa nou. Men mwen pitit mwen. Nou la. Manman bon, m rive nan yon faz la, m santi ke m ap soufri. Paske fò w wè m, frèch mwen yo kòmanse fini. Frèch ou yo kòmanse fini? Wi manman, frèch mwen yo kòmanse fini. Paske m pa t di w fè m mwen menm. Men ki laj ou menm? O! Kòman ki laj mwen manman? Ou rive nan yon laj, ou ka ede m, ou ka ede tèt ou. Ou ka al travay, chèche travay pou w ede m, pou w ede papa w. Dayè papa w chita yon kote, l avèg, li pa ka travay ankò. M pa konn, m pa konn bagay sa yo, m pa konn bagay sa w ap di m nan. Kòman? Ou gran, ou gran, ou gen laj kounye a la ou sipoze met kò w deyò pou al chèche travay pou ede tèt ou. Non, mwen m pa nan bagay sa paske ou fè m, dayè ou nan kay la la, papa m pa ka travay, se vre m konn papa m avèg, men ou menm ou la, ou byen gra, Ou pa janm chache anyen pou fè, ou rete la, si yon moun pa pa fè yon ti transfè pou ou, ou pap ou pap jwenn kòb, Ou pa janm met pye w deyò a pou al chache anyen pou fè manman. Men se sa ou wè, jodi a ou wè sa? Fèt dèmen pral rive la, m bezwen kado pou m bay bèlmè m. Fò w degaje w ban m kòb. Wood. Papa. Men, gon fason pou w pale a manman w, Wood. Paske, manman w se sèl li k ap travay nan kay la. Mwen menm, m avèg, e pa vre? Se li menm k ap fè tout bagay. Men ou pa ka presire li pou di l ou pral achte kado pou lòt, pou lòt, pou manman fi. Epi pandansetan mwen m la, m pa tande pawòl sa soti nan bouch ou pou mwen. Hein! Kote lanmou w gen pou manman w la Wood? Mwen m pa konn bagay dayè fò m fè manman mennaj mwen plezi mwen menm. Fò m fè manman mennaj mwen plezi papa. Men fò w ka eseye konprann mwen papa si w te nan plas mwen kisa w t ap fè? Ou pa t ap fè sa tou? Hein? Non, non Wood. Men fò gon konsiderasyon pou madanm nan pou tout sa l fè. Non mwen non m pa nan sa papa m pa nan sa. Prefere mwen menm sèlman ansanm avè w la m konnen l pa la lè a ma degaje m ke li byen gra nan kay la la l pa itil nou anyen. Se rekonpans mwen sa. Oh non mwen. Pou m soufri avè w m pote w 9 mwa nan vant, m ba w tete 18 mwa. Epi pou jounen jodi a ou rive nan laj ke w rive la a, epi se konsa w ap reyaji, se rekonpans mwen sa? W ap onore manman mennaj ou, pandansetan mwen menm ki manman w ki fò la, epi se konsa ou kanpe anfas mwen w ap reyaji. Non mwen m pa di w fè m pa nan tout bagay sa mwen menm. Dayè jodi an la, si w pa ka ban m kòb pou m achte frèch, abiye m jan ke m vle, ban m sa ke m vle, prefere Ou deyò nan kay la la. Pou m deyò nan kay la? Wi. Kiyès ki te fè kay la? Ap viv anndan kay la ansanm avèk papa w pou jodi a ou vle mete m deyò nan kay la? Wood! Non. Kote bagay sa a w ap di a la? Kote w soti avè l la Wood? Non papa, non mwen m pa nan bagay sa mwen menm. Si m te wè monchè m wè sa m ta fè Wood wi. Hein! Kote Wood la? Oh! Oh! Men l ap vini a hey! M sezi. Premye fwa m sezi konsa. Pakèt mwen l pote ban mwen pou m sòti nan kay la. Ki bagay sa w soti la? Hein? Pakèt mwen l pote ban mwen pou m sòti nan kay la. Ban m kay la, prefere m sèlman menm a papa m nan kay la. Prefere m sèl a papa m nan kay la. Enben lè m sòti, si mwen ki wè klè ou fè m sa, lè m sòti, e papa w ki pa wè klè a, kisa w a pral remèt li menm? Sa ou Non! Kote ou soti a bagay sa a? Men valiz mwen l pote ban mwen pou m sòti, sa vle di Li pote valiz ba ou? Pou l te fin fè valiz mwen pou m sòti. E ou ki te fè kay sa a? Hein? Hein? Ki bagay sa w ap di la? Ki bagay ou t ap mete w deyò? Sa k pase a? Fè vit, fè vit, mwen pa nan bagay sa. Mwen ouvè pòt la. Se rekonpans mwen sa? Fè vit, fè vit. Ebyen rale m mete m deyò, mwen p ap sòti. M p ap sòti. Avèk gwo ponyèt ou w ap rale m mete m deyò. M pap sòti. M pa nan bagay sa ankò. Lage, lage, lage valiz mwen. Lage valiz mwen. Ban m, ban m kay mwen pou mwen. Sa k pase la Wood? Hein? Wood, sa k pase misye la? Non, mete w deyò nan kay la. Prefere m ansanm a papa m. Gad yon betiz mesye. M ap degaje m, ke w pap itil anyen. Non, oh. Oh! Lage m Wood, lage m. Sa ki nan kay sa la mesye? Non.